Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow. M konnen anpil nan nou te manke m, anpil nan nou, nou pa wè m pandan kèk tan. And now di kot Billy Wow? Billy Wow la, Billy Wow back. Jodi a nou pral pale w de 7 karakteristik ki genyen nan yon bon mizik. Depi mizik la bon, fòseman w ap wè karakteristik sa yo ladan l, w ap jwenn bagay sa yo ladan l. So, nou konn kòman l ye deja, n ap just pran poz la, and then ou menm ou prale, ou pral abòne avèk chanèl la, e lè w retounen, n ap kòmanse ba ou 7 bagay sa yo. Al abòne, n ap tounen. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy, Billy Wow. Billy Wow is back. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow. Mèsi pou pasyans ou avèk fidelite ou. Mèsi si w fenk tonbe sou chanèl sa, non pa m se Billy Lilith. Men tout fanatik mwen yo rele m Billy Wow paske mwen wow e depi yon moun kòmanse gade m ou menm tou w ap vin wow. Jodi a nou gen yon bèl sijè, 7 karakteristik yon bon mizik nou pral wè sa ansanm. Premye karakteristik ou jwenn nan tout bon mizik, li genyen yon entwo ki orijinal. Lè n di yon entwo ki orijinal, depi w kòmanse tande sa, ou gentan konnen egzakteman ki mizik ou pral tande a. Ou tande sa, ou tande l, jan l kòmanse a, ou di, a sa se tèl mizik. Kòmsi w pa bezwen ap nan fòse tèt ou pou di, a, ki mizik sa ye, ki mizik sa ye? Non. Depi w fin tande l yon premye fwa, chak lè w tande l ankò, alèd de entwo sa a, yon entwo orijinal e inik, ebyen, ou gentan konnen egzakteman ki mizik ki ap pase. Sa se premye karakteristik yon bon mizik. Pou nou pa di, pou nou pa di yon mizik k ap mache oubyen k ap fè hit. M pa vle egzajere l nan hit la, men tout bon mizik, tout mizik k ap mache ke moun ap renmen, w ap jwenn yo gen karakteristik sa yo ladan l. Klè. Dezyèm karakteristik tout bon mizik, se ke mo yo, yo chwazi avèk swen e yo nan plas yo. Sa konn rive mwen m ap tande kèk mizik epi ou wè mo ki ap di nan mizik yo, ou wè mo sa yo, e pa bon mo an pa bon non, mo a vle di yon bagay men mo ki nan plas kote li a te ka gen yon lòt mo ki la. Donk mo a pa byen tonbe e nan fraz la. Oubyen li pa vle di egzakteman sa ke petèt otè a te vle di a. Donk nan yon bon mizik w ap toujou jwenn mo yo byen chita, tout bagay byen tonbe. Epi yon lòt ti bagay m toujou wè, konn gen de nèg ki ap fè mizik, epi jis pou le besoin de la versification, nèg ap fè vè, fè vè, fè vè, men bagay yo pa byen tonbe. Sa vle di, yo chwazi mo a pou l ka sonnen menm jan, men an reyalite nan tèks la, mo yo chwazi a li pa make sense, li pa fè sans, li pa bon. So tout bon mizik ap toujou gen mo yo ki byen tonbe, byen chwazi ladan l. Sa se dezyèm karakteristik on bon mizik. Twazyèm karakteristik on bon mizik. W ap jwenn mizik la li genyen yon hook ki fasil. Lè m di yon hook ki fasil, m ap pale de on pati nan mizik la ke tout moun fasil pou konnen, on pati nan mizik la ke tout moun fasil pou kenbe nan tèt yo, ke tout moun fasil pou sonje ke on pati ki repete nan mizik la anpil fwa. E pati sa a se li ki hook mizik la. So tout bon mizik, tout hit yo, bon ban m di sa, tout mizik ki hit, li gen yon bon hook ladan l. On bagay depi w nik tande l ki akwoche avè w. Epi ki kenbe w, ki fè w anvi retande l, ki fè lè mizik la monte nan tèt ou, se hook la ki monte nan tèt ou epi w reprann ou di l. Donk tout bon mizik, tout mizik ki fè sans, w ap jwenn li gen on hook, on bagay ki akwoche w ansanm avèk li. Katriyèm karakteristik tout bon mizik, se ke flow yo, yo pa monotòn. Mo flow la, li plis, ti mesye ki fè rap yo plis itilize flow la. Lè y ap pale, men lè m di flow yo pa monotòn, sa vle di, li pa ale, mizik la pa ale nan yon sèl sans dwat. Non, li gen kèk kote l rive, li chanje, li chanje, li chanje, stil la chanje. Ya, so flow yo, yo pa monotòn. Nan tout bon mizik li konsa. Si, depi w wè mizik la yon sèl jan l ale nèt, e pa bon l pa ta bon non, men li vin yon ti jan pa agreyab. E kòmsi m ta di w ap manje yon manje, epi manje a rebitan. Donk ti mesye, mesye e dam, lè n ap fè mizik yo, pa fè yo rebitan, pa fè yo dwat, ok? Toujou chache bon ti engredyan, konprann, pou mizik la pa rebitan. Mete lòt ti bagay ladann, pa fè l dwat. Ok, senkyèm karakteristik tout bon mizik, e sa a se yon bon aranjman. Tout mizik, tout bon mizik gen yon bon aranjman. M plis ap pale de kòmsi ki dispozisyon chak pati nan mizik la. N ap pale byen si kòmsi de kouplè, refren, bridge. Ou santi tout bagay byen ajiste, byen ajanse yon fason. Lè w soti nan kouplè, ou ka tonbe nan refren, lè w soti nan refren, ou ka tonbe nan yon lòt kouplè, de kouplè a, ou ka tonbe nan yon bridge, de bridge, ou ka tonbe nan yon refren. So, ou santi tout bagay byen aranje. E kwè m, gen moun ki gen dwa panse se yon bagay ki fasil, li pa twò fasil. Gen dwa gen moun ki ka ekri mizik la, ki ka gen bèl melodi, men moun nan pa konnen kòman pou l mete yo, kòman pou l plase yo. Donk, tout bon mizik genyen yon bon aranjman an se sans. Sa se yon bagay pou nou travay sou li, gade kòman lòt moun yo fè mizik yo. Epi lè fini nan domèn sa a tou, m panse pwodiktè yo kapab ede nou. Menm si w pa gen kòmsi yon moun ki ap pwodui w, men si w ale nan yon estidyo, ou kapab pran konsèy nan men moun ki ap anrejistre mizik la pou ou, y ap ba w konsèy sou sa pou ede w byen aranje mizik la. Alright. Sizyèm karakteristik tout bon mizik, si genyen koral nan mizik la, w ap wè koral la dwe respekte estanda yo, vwa yo, gen diferan tip de vwa nan koral la, ok, pou amonizasyon an fèt byen, epi byen chita sou mizik la. So, tout bon mizik w ap jwenn sa ladan l. Bon, byen si, amwen ke mizik la pa ta genyen pati koral ladan l, paske nou konnen gen mizik ki jis, moun nan jis chante pou kont li, li jis chante, li pa double vwa yo, li pa mete dezyèm vwa, etsetera. Amwen ke se ta sa. Nou ta di nan sans sa, li pa aplikab. Men nan ka kontrè, li sipoze byen amonize. Depi mizik la pa byen amonize, si gon moun ki fè yon vye vwa ladan l, oubyen si petèt li gen yon sèl vwa ladan l, li gen dwa manke gou. Donk, amonizasyon jwe yon gwo wòl nan mizik, nan fè zòrèy moun plezi nan mizik. Tout mizik ki bon, ki hit, w ap wè, al gade, al tande ankò, sitou sa ki genyen refren yo ladan l, tande byen pou w wè kòman refren yo fèt. E yonn nan bagay anpil moun lontan te konn meprize, ke yo pa meprize ankò, yo te konn panse ke depi moun k ap fè lead la jis byen chante, koral la a degaje l. En en, nou vin dekouvri ke koral la, li vrèman enpòtan e se sa k fè w ap wè gen yon seri de atis e sè dènye tan ki al chèche moun yo konnen konn chante tout bon vre ki pou fè koral pou yo. Paske gon sekrè ladan l, koral la, koral la konn sèvi, ban m di pa koral la non, m ap di refren an konn sèvi de hook mizik la. So, ou pa ka betize avè l, ou oblije mete yon bagay ki bon, pwodui de kalite ladan l, yon bagay pou gentan konnen ke moun ap renmen lòske yo tande l. Setyèm karakteristik tout bon mizik, lè w ap tande mizik la, ou di sa, sa bon. Setyèm karakteristik la se yon bon kalite sonò. M konnen sa kapab yon challenge pou petèt yon pakèt jèn ki ap fenk kòmanse paske nou pa toujou gen mwayen pou nou ale nan meyè studio yo ki genyen meyè mikwo, meyè espas danrejistreman etc. Men tout tan mizik la gen yon bon kalite sonò, li pi bon. Sa vle di son li sonnen pi byen, lè moun ki fè miksaj la konn fè miksaj, lè moun nan byen fè master a. So, mizik ou a li vin pi enteresan, li vin pi apetisan toujou. Donk, se te 7 bagay sa yo zanmi m yo, 7 karakteristik sa yo ke tout bon mizik genyen ladan. Petèt nou gen dwa gen lòt karakteristik ke nou pa di, nou pa gen lasyans enfiz, nou pa konn tout bagay. Ou menm, fè djòb pa w lan, ale nan kòmantè a, pale avè nou, di nou kisa ou remake ki genyen nan tout mizik. Epi si w gen pwojè mizik tou, oubyen kèlkeswa w vle pataje avèk nou, fè nou konnen. M toujou di sa, m ap renmen tande pwojè w yo, m ap renmen tande pwojè mizikal ou yo, e m ap renmen ba w konsèy sou kisa ou dwe fè oubyen sou kijan w ka aranje mizik ou pi byen. Konsèy yo, yo la pou nou, mwen la pou nou. Pa ezite ekri m nan kòmantè. Epi mezanmi moun ki poko abone ak chanèl la, al fè sa kounya la. Se te avèk nou zanmi nou Billy Wow ki renmen nou anpil e k ap ban nou randevou yon lòt lè pou yon lòt pi bèl videyo. M renmen nou anpil. Bondye beni nou. Babay.